Bienvenue à bord. Jodi a se yon jounen vrèman espesyal pou mwen, paske an 1998, m te kite Pòtoprens, Ayiti, pou m vin viv isi. E an 2018, m te pran desizyon pou m aprann pilote avyon. Jodi a se premye fwa m ap gen chans pou m pilote yon vòl k ap soti de Miami, k ap ateri dirèk rive Pòtoprens, kote m soti. M konnen sitiyasyon peyi a gen dwa pa kite nou selebre avè m jodi a, men m swete ke sa pa p anpeche nou fete avè m jodi a. Non m se Tara Ernest, m se premye ofisye vòl lan isi a. M ap fè vòl lan pou nou. Ann rantre lakay nou. Oh, awa nan bat bravo. Oh, gen moun ki ta la? Mwen menm, m pap vwayaje ak Ayisyen. Mwen menm, m pap vwayaje ak Ayisyen. Moun sa yo chaje ekspedisyon nan bouda yo. Kon tande, ou tande avyon an chavire, sèl li k mouri. Bon sèl li k ap mouri, ki pwoblèm ki gen nan sa? Si se sèl li k mouri, ki pwoblèm ga sa? Se sèl li k ap mouri. Enben pye m ka kase, menm bò figi m ka rache, m pap vwayaje ak Ayisyen m di w. Mezanmi, mezanmi, Ayisyen wi. Bonjou mesye oubyen madam, èske ou kapab esplike nou ki pwoblèm ou silvouplè? Pwoblèm an madanm, se ke m pap vwayaje ansanm avèk Ayisyen, paske ou konnen Ayisyen chaje ekspedisyon nan bouda yo, kon tande yon bagay malè, non m pap vwayaje ak, pa gen blan la. Madam, m ap fè w konnen avyon w ap vwayaje an plèn sekirite. Si sa ka trankilize w, ou ka akonpanye n nan kabinè a. Ok, m pa gen pwoblèm madanm. Ok, m pa gen pwoblèm. Pou m vwayaje nan avyon sa, kote fi a pral kondi a, ay moutre m, ay moutre m kote l ap kondi a. Ay moutre m kote l ap kondi a. Ou ka toujou akonpanye m, se mwen menm k ap kondwi l la. Ou menm k ap kondi a, e sa w ap fè la? M te jis santi w ajite, mwen te jis soti nan kabinè la pou m te kapab kalme w. Non, pa enkyete w, pa enkyete w, li gen yon sistèm otomatik, sa vle di m pa bezwen kondi l, li ap mache. Otomatik. Wi, sistèm otomatik. Ou ka akonpanye, ou ka akonpanye m. Vini. Yo pral revize w, yo pral tcheke w. Byenveni nan kabinè a. Ou santi w konfòtab kounye a? Oh, mwen antre la gen anpil tchèk ki fèt wi. Men wi, se sistèm nan. E lè w kondi a? Wi, wi. Oh, oh. Gade syèl la. Oh, gade yon nyaj. Gade yon zwazo. Kòman zwazo sa fè rive la a? Ou ka ale kounye a. Ou ka retounen nan plas ou. Ou mèt ale. Ok. M wè sa, bon bagay. Ou, e tout bouton sa yo ou ka, tout bagay anfòm? Wi, men wi, m te etidye pou sa. Ok, bèl madanm. M prè chita lavi an m nan men w wi. Lavi w an sekirite. Bòn vwayaj, ou mèt al chita. Mezanmi, ou entelijan. Ou p ap bliye youn nan. Madanm demaske w la avan m fè avyon an fè krach sou kont ou. Ok, madanm. Ooh, m sot wè kapitèn nan. Anpil bouton wi, manzè fòt anpil. Nou pral vwayaje an silans, okenn moun pap pale. Ooh, pa gen manje nan avyon sa. Afè ayisyen pa janm bon. Ooh, m ap mouri grangou la. Pa, mete yon ti mizik non mezanmi, yon ti rabòday pa gen, oubyen yon ti konpa. Madam, be quiet please. Oh, men 3 me an. Men 3 me an, prèske rive. Mwen fè bon. Men 3 me an anba. Oh, Ayiti cheri. Fò m pase salye Izo wi. Oh, men kapitèn nan ap tire foto lòt bò a. Salut bèl moun. Eh, a gade m menm. Bon, e pa lakay. Mi capitana! Mezanmi, felisitasyon wi bèl moun. Ou byen dirije, ou byen, mezanmi, mwen, on sèl bagay, ou manke sèlman, on ti bagay ou manke pou ka pafè. Lè w ap pran mòn yo anlè a, w ale twò brit, ou souke m twòp, ou konprann sa m di w la, men apre sa pafè. Bon vwayaj. E, bon, m ale wi. M t ap di konsa, èske w ka ban m nimewo telefòn ou, pwochèn fwa m ap vwayaje, m ap rele w pou m konnen èske avyon w lan ap vini pou m fè w sere yon plas pou mwen. Non. Non? Ben oke, Kap. M ale wi, Kap. Ayiti renmen w, Kap. Ayiti fyè de ou, Kap.